sòti. Frè m nan pa la. Kòman la, li gentan nan travay? Ah? M pa konn kote l ye, l sòti. M pa konn kote l gen zanmi, kote l ale. Pitit, pandan w ap pale a, se yon zen m vin ba w. Kisa? Yon zen. Eh bon, m chita byen pitit, di m non. An fwa la, li pati ou pa konn kote l ale? Non. Pandan m nan wout la m ap vini la pitit, si m di w a kiyès m wè frè w la w ap sezi. W ap kontan epi w ap sezi dèyè. Ou pa konn a kiyès m wè frè w la? Avèk fanm nan wè m te jwenn lakay mwen sou kabann nan, ou wè nou pa t vle wè, nou te bat la li menm. Li menm mwen avèk frè w la. Ah. Bagay yo melanje pitit. Jan m pale frè m nan, jan m esplike ata non manmzèl ba l. Manmzèl vle chanje non sou misye. Paske m pa kwè si l te ka di l non dirèk. Non, sa pa fè anyen, menm si l chanje non an, li gen dwa jès moun nan ba li a, ou konnen moun nan sot nan peyi ki gen anpil bèl fanm, ki gen anpil fanm ki gen kwad, li gen dwa wè moun nan dja, epi wi li renmen l epi li gen dwa ansanm avè l konsa, bèl. Ah. Enben, m ap pran kouraj, lè l vini m ap pale ansanm avè l pou m wè sa l ap di m paske. Pa fè bri avè l, malgre yo pa t wè m. Se mwen menm ki wè yo pandan m prale m wè yo anbrase sa. Bon, m t ap fè vide, m t ap fè foto yo paske do yo gentan pase ki fè m pa fè foto yo pou yo. Ah, nou pa gen pwoblèm. Wè si yo te kanpe, yo te kanpe, m t ap fè foto, m t ap montre w pou w pa di yo manti. Men swiv pou w wè, poko fè, pa fè bri avè l non, swiv pou w wè kòman l ap reyaji pou w tande kisa l ap di w avan pou w wè si, kisa l ap di w. Enben ok sista, nou pa gen pwoblèm. Mèsi wi pou nouvèl la. Men sista m pap rete non. Ki pa ou menm? Ah Ismaël li poko janm vini non. Men li pa di w si l ap vini? M rele l m pa jwenn li, li poko janm vini pitit, m pa konn sa k ap pase, li pa janm vini. Sista menm dlo m pa gen la pou ba ou bwè non pitit, dlo yo cho. Ah pa gen pwoblèm, m pa vin rete m prale, e sa m te vin di w pou w pran prekosyon, pou w swiv yon seri de bagay, e sa m te vin di w tande. Enben ok sista. Enben m prale wi sista, sa w wè. Enben ok, mèsi wi. Pa gen pwoblèm sista. Bon m mete w nan deyò. Nan lavi sa e konsa. Ok, mèsi gason. Mèsi anpil wi men. Pa gen pwoblèm brother, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou gen nan pann gaz la wi brother. Demele ou wè sa. Pa gen pwoblèm brother. Chak enstan li vin bò kote m, li toujou gen yon pwoblèm. E m konn se mwen ki di way la, sa m konnen, m pa bliye. Manzè vin lakay mwen, li di m konsa, frè l la gen pwoblèm, fò y ay konn kote. M ay sou plas la, manzè, li toujou di m afè frè l la y ap jere. M pa renmen sa. Fò manzè gen tan pou mwen yon jou. Kisa m ta fè la? M pa t kite moun la, ki yon pòt la fè ouvri? Oh! Waw, sezi! Ismaily! Kòman cheri? Kòman w ye cheri, sa k ap fèt? Ah, laviv alèz menm. Pou mwen w pa pli mal, yon deyò pa rete w mal non, sa k gen la menm? M panse m ta jwenn ou piti wi, men m konnen w jalouz anpil, m konnen w ap kriye. Non, ou konnen, m pa tèlman. Ah, ou te fè m vini, m pa t ka manje paske m ap panse anpil. Ou wè, m bwè kafe chak jou. Men, dèske e pa kafe m ap bwè a, m pa janm santi m bwè kafe. M konn sa, m konn sa, poutèt ou di sa m pral ba w yon ti piti Men, bon te fè m vini la, m pa konn kòman bagay yo ye. Kòman ti zanmi w lan ye? E lakay li m soti la. Ou konnen m pou kont li, Marina. Ou konnen m pou kont mwen pafwa e lakay li m al pran ti tan. Li toujou ede w fè jalouzi sou li? Li pa ede w kriye? Bon, pa la. Li pa ede w kriye pou mwen lè w pa wè m? Kite m pran wi, Ismaël. Depi w bay mari w ti kafe. M al ba w yon ti kafe. Ay. Solèy la cho pa bon anpil non, ye ti gou. Mwen deyò la. M konnen afè kafe w la w pap bliye sa. M ap panse avè w, m ap panse avè ti zanmi w. Enben nan chita sou galeri a la fè cho. Cho a fè cho vre wi men. Ok. Waw. Tann dat m rive la fò m ta rele mennaj mwen m konn si l rive wi. Manzè gentan ap rele m la wi. Cheri. Oh, ou gentan rive lakay ou? Benyen menm. Lakay mwen m ye la, w ap pale avè m, m sot benyen. Waw, di m non, ann nou pale non. Kòman w te wè anndan otèl la? Ou renmen l? Ok. A ou konnen m bon pou sa. Tann dat m t ap chache yon nèg, m resi jwenn li. Oh bebe m santi m alèz. Wi. Ni ou menm tou? Pa di m non pòz m te ba ou an renmen l anpil. E vre? Waw! M pa okipe w. Sa gen la fè? Oh, w ap pale nan telefòn? W ap byen. Ah, yon zanmi. W ap byen pase, bro. Gade, yon zanmi. Oh, alo, Eldi. Kisa? Ou ta mare man apre sa nou goumen tout bagay sa yo kounye a ou jis kontinye avèk avèk frè m ou kounye a men ou avèk frè m dè ou pa kontinye a mari m ankò kounye a ou kontinye avèk frè m ki jan de moun ou ye menm. Poukisa tout bagay sa yo la menm? Men mwen tout bagay sa yo pat bezwen rive la. Waw. Oh. A manzè gen dwa fè sa sou mwen. Men poukisa tout bagay sa yo la sè? Jis m ka pale avè moun nan. Ou ka pale avèk mwen. Men se pale m avè l ap pale, jis m poze men la li ban m nimewo telefòn nan, m pa konn si se toujou chwazi pran telefòn nan. Konsa pou oblije Ou di m ou kontre avè l nan lari ou ba li li ba ou nimewo telefòn li, w ap rele l, men sa se sa ou menm ou di m, m pa konn di a kisa nou te ka rive fè. Byen petèt wi. Talè, nou pa rive nan anyen. Jis ok, moun nan se moun li ye. Li te mande m yon minit telefòn aprè sa, mwen menm se moun nan nou t ap pale. Evre? Misye t oblije rele joure pou sa. Bon kounya lè m kwaze avè l, se pa wont li wont li pale mwen. Sa fè la mwen sa n ap fè isi a la pa bon. Fè m sezi wi. Pwogram nan pa bon si se konsa li ye. Mwen t oblije ale paske lè m konn fè konn fè zanmi isi a tou. Gen de jan de zanmi pou fè depi an la premye m te di w konsa. De jan de limena sa yo ki ka ki ka koz nou pa Men m pa wè sans tifi a demoutre m ke li nan desi. So peyi isi a lakòz peyi a. Menm mwen a manmzèl nou gentan goumen deja frè. Se manmzèl ki mete m jis kounye a m pa ansanm avèk mari m nan ankò. Ya jis nan biwo m al jwenn mari m. Fò m te ka vire kot manzè a, m pap rele l nan telefòn, m ap ba l yon kou sipran, m ap rive lakay li a jodi a. Chèz la la. Mesye, jan m pale avèk frè m de limena sa, premye sa m di l, men kounye a sa limena sa vini. M pa t espere sa men m pa t oblije. Depi maten m dewa pou m jwenn machin pou m vini m pa konn fwa. M pa konn sa k pase. Afin ke m jwenn yon taksi moto, bon m pran l m vin la, li lage m la pou 100 goud nan kafou Goudbwa, nan estasyon. Bon, ou konnen sa k fè w mal pou jwenn machin, ou konnen afè maladi sa k deyò a, prèske machin yo pa vwayaje. Pale m de dam nan non, dam nan ki t ap ba w pwoblèm nan, ou pa janm tande l? Oh pitit! Humm! Dam sa pandan m pral kay zanmi m nan, m pral kay Marina. Oh m wè fi sa ap byen pase avèk frè Marina a pitit. Gade m tèlman sezi bagay sa humm. Ou konnen, e si Bondye te fè l te jwenn yon nèg pa l, pou lè yon gason soti nan lari pou te sispann bay mari moun pwoblèm, li t ap bon pou nou. Li t ap bon anpil. Li te ka bon men ou konnen moun. Dam sa ban m twòp pwoblèm e m pa vle nan fè vi sa menm. Li te ka bon vrèman men ou konnen moun nan depi e vi sa l ap mennen li te mèt gen mari lakay li sa p ap di l anyen. Non, sa ka chanje. Men yon sèl bagay pitit, jan m wè a la, Marina pral fè kòlè. Poutèt ou konnen li te gentan ansanm avèk premye mari Marina, ou pa konnen si Marina kite a Maltanèg. Yo kite? Oh yo kite, Marina gentan gon lòt mennaj. Kòman la, konbyen, ki nonb de tan li gentan gen yon lòt nèg la? Li di m konsa l pa vle m al ta nèg toumante l bagay sa yo, ou konnen. Lè moun nan kite avèk moun nan pwoblèm, li pa vle pou m al ta nèg sige ap toumante l. Mwen konnen, moun sa yo, sitou pou m al ta nèg sa, nèg sa k ap travay sou biwo sa, nèg sa yo pa janm ret a yon sèl fi non. Mwen konn Marina jalou, w ap di m jalou, Marina jalou pase m. Alo. Oh chéri. Ah non, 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 m pa bezwen bay tèt ou pwoblèm konsa. M gentan konnen ou pa t ap kite m konsa. Se vre? Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M dakò. Dakò bebe. Je t'aime. Waw, ou wè sa m t ap di la wi. M di konsa l mèt pale, mèt pale. Ma mari m nou pa ka kite pou sa. Men kounya l rele m li di men tèl kote l ap ret tann mwen. Ah. Bon, m tou leve m ale. It's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen.